Men gran pwen k ap domine aktyalite a. Tire, ap tire. Ap tire, tout moun ap mouri. Chachou, kesyon m te poze w la, ou pa ap reponn mwen wi? Bon, tankou w menm, ban m di w bagay, ban m di w, kote w pran souf? Oh, kòman sa? Ou oblije mande w kote w pran souf. Paske tout fè bagay se yon ti tankou moun ki p ap viv. Pito ban m poze w kesyon. Konbyen jou nou gen nan kay la la depi n pa goute yon dlo sèl? Konbyen jou nou gen? 3 semèn, Chachou. Manti. Grangou nan dèyè moun, moun ap mouri grangou lè pou menm m wè sou fantezi w k ap vin mande m konbyen kou sa fè jodi a fè nou tan dat depi n te a fò mwen ou te konn nou te nan relasyon mwen m pa t konnen m te nan relasyon non mwen menm. Fè m di w la sanwont santi. Dènye kesyon Chachou. Oh wè menn. Kisa w panse t ka separe nou? Pitou, konbyen fwa m di w sa? Devan lèzòm e devan pastè a m te di w se lanmò k pou separe nou. Konbyen fwa pou m ouvè bèk mwen pou m di w bagay konsa? 5 fwa, 6 fwa, 7 fwa, 8 fwa, 9 fwa, 10 fwa? Di m byen. Mezanmi w egzajere machè. M kanpe devan lèzòm e devan pastè m di w cheri je te veux pou lavi. Sèl lanmò ki pou nou separe. W ap vin la pou m panse m p ap kite w m pa t ap gentan kite w deja? Dat w ap ban m boulòk anndan la? Dat w ap ban m boul anndan la? M p ap gentan kite w deja? Men gon moun nan pòt la. Men gon moun nan pòt la. Bonswa madam. Bonswa madam. Kòman m ka ede w? Chachou n'est-il pas là s'il te plaît? Oh Chachou. M ap rele l pou ou. Menm la, menm fas ou a. Chachou, sa w fè la? Anvan w ouvè gagann ou la, ban m di w grenn bagay. Anvan pòt lan te frape 3 fwa, ki dènye bagay m te di w? Kòman ki dènye bagay la? Reflechi. Reflechi. Dènye kesyon Chachou. Kisa w panse t ka separe nou? Pitou, konbyen fwa m di w sa? Devan lèzòm e devan pastè a m te di w, se lanmò k pou separe nou. Sa vle di Se li k la. Pete fyèl mwen lanmò. Pran m, al avè m. On ne vit pas sans se dire adieu. On ne vit pas sans mourir.